Yon ti sèl genyen wi. Wè nan peyi a la mesye, pa gen gwoup jèn tankou nou ki pran tan pou ap reflechi a vi yo konsa non menn. Se pa sa, bagay la ta yon ti jan mye. Ann chèche mwayen pou n soti tèt nou pito olye w plis kwè nan. Talè, ban m di w bagay, jan w ap pale la, e jèn ou ye? Jan w ap pale la, e jèn ou ye? Oh frè, m pa jèn pou vizaj men m pa gen anpil laj. Ou e jèn. Ou pa konn jèn? M pa jèn pou vizaj men m pa gen anpil laj. Fè move lavi k ap maltrete m. Wè kite m kontinye lan la sèlman m ap byen pase pou wè pi jèn ti gason. Ok, ou wè menm depi m benyen la sèlman mwen menm m nòmal la. Bon mesye, tann dat n ap pale a m poko janm di nou sa m gen pou m di nou an. E nòmalman nou sipoze kreye yon bagay pou nou fè. Nou pa dwe ap ret gade konsa paske mwen menm chak jou m pran lari a m pa janm jwenn anyen. E nou 3 la nou grandi ansanm, menm si e nou menm si gen lòt nèg avè nou la men nou pi pwòch, fòk nou eseye jere sa antre nou. N ap fè yon bagay a nou 3. Mesye kisa nou wè de sa m di nou an? Ah baz. M pa konn pwoblèm ankò wi. E vòlè nou ye, m pa nan bagay avè nou. E vòlè nou ye, m pa nan bagay avè nou. N ap pa fè nou pa vin pou vòlè. Ok, ok, ban m di w klè. Wè la, nou ansanm la. Nou 3 zanmi an, nou pwòch anpil. Wè si n ap fè yon bagay, mwen menm m pa wè pou pa ladan. Sa vle di fòk ou reziyen w, ou met kran epi w ladan. Nou pral chèche, nou pral chèche yon bagay pou nou fè, epi pou nou menm pou nou degaje nou pou nou soti tèt nou. Paske li pa bon konsa mesye. Nou gen fanmi pou okipe, nou menm tou talè la, talè la nou ka rete kwa nou bò sou nou, nou di sa n ap fè avè nou la. Ok talè, ban m, ou di pou m fè yon bagay, men kisa tankou ou chwazi ou menm ou panse pou nou ta fè? Ok mesye. Pa egzanp, gen plizyè tip biznis ke n ka fè. Tankou n ka fè yon bèl bwèt bagay glase la, tankou Ice Majlo, bon, gen bwèt. Hein, ou gen bwèt. Nou gen dwa mete kòb nou ansanm n al achte l. Pi devan, ou gade ou ka gade nou wè nou gwo janm fwa, depi nou pozitif nan sa n ap fè a. Nou met tèt nou ansanm klè epi nou ale. Jodi a ou gen dwa al jere l, mwen menm m gon lòt aktivite m pral regle, Dodji al jere. Lè ou menm, Dodji gon bagay li pral regle, ou al jere pou li. Epi n fè sa ansanm, epi ti pousantaj la nou gade si nou melanje, di n ka fè yon bagay. Gade, gade, nou fè yon gwo chanm frad pou sa, w tande a, n ale frè. Antrepriz la ap touye tou wi baz. Gwo bout antrepriz. Antrepriz la, bon di chanm fwad oubyen antrepriz ankò? Talè, talè. Tout antrepriz frè m. Tande bagay antrepriz ki fwad tou. Talè, talè. Men, talè blan blan, bon m di. Bon nèg la di biznis, ou al di fòk chanm fwad, antrepriz, tout bagay sa yo. Poukisa e ou menm donk ou pran pwoblèm pou pwoblèm? Ban m di. E m garanti w. M garanti w wi, san ou menm, pwojè n gen an p ap ka mache. E m garanti w e gen nan pwojè an. Paske sa n bezwen an. Ok, ki wòl m ap jwe nan, ki wòl m ap jwe nan bagay sa? Sa m ap fè la? M ap envesti sè menm jan a nou tout menm. Nou toule 3 ap envesti kòb nou ansanm epi n ap jere pwojè a nòmal. A nou toule 3 n ap jere pou anyen pa pase mal menm. Kisa? Depi e biznis li ye, tout nèg, karaktè yo deyò epi jere bagay la nòmal. Fonksyone avèk seryezite, e sa l ye, epi sa ankò pou ye biznis. Epi tout ti revni k vini an, nou vann, ok. Nou vann, nou ekonomize. Pa egzanp, nou ka fè yon ti kanè sabotaj. Klè. Ok, m ap fè kanè, m ap fè kanè. Ok, bon. M ap fè kanè. Talè, talè. E pa de kesyon de w ap fè kanè. Wè, objektif la, se èske ou aksepte kanpe avè m nan pwojè ke nou an ou pa. Non, m pa gen pwoblèm kanpe avè nou, men nou di twa bagay la, mwen menm m pa konprann sa. Premye fwa nou di biznis. E toujou menm yo menm nan, monchè. Aprè fwa nou di chanm fwad. E toujou menm yo menm nan. Wè, ban m di, lè w pral wè l pral antrepriz la, ban m di, nou kòmanse avè l an bouwèt la. Apre sa, nou vin rive nan chanm fwad la. Chanm fwad la, ki koz nou pral vin tankou antrepriz, paske nou pral gen lòt moun k ap travay avè nou, l ap rive yon ti jan, l ap vin gran. Kounya la, nou menm nou pral gen antrepriz. Bon, lè sa w gen dwa pa menm nan pran tan pou w ap retire yon grenn bagay nan basen an, e lòt moun k ap retire l pou ou. Lè sa w kounya biznis ou kòmanse grandi, ou konprann? Lè sa ou ka di l antrepriz, ou konprann? Ou tounen antreprenè. Talè, talè, ban m di w yon dènye pawòl. M konpri bòt m fin tout bagay. Sèl sa m bezwen, pou blan bòy di wi, l aksepte nan pwojè a. Sa vle di nou met tèt ansanm pou nou fè sa n dwe fè. Konprann? Èske w dakò avè m bòt anpil? M aksepte nan pwojè a. Men, kisa m vle konnen mwen menm? Si mwen ap jwenn kòb pou m fè bagay sa. Men, kòb mwen genyen an pa anpil. Aprè m touche, 75 dola m genyen, m pa konn, 75 dola m genyen. Pitit, tèlman anvi wè w, vin chè, vin pale. Pitit, m gen zen pou pitit. Hey, ti jenòm ki sot pase la talè a, youn rele Kòbòy, lòt la rele Dodji. M ap mande pou pitit, ban m zen. Kòman w ye, ou rekonèt yo? Oh, wi, m rekonèt yo, pitit. Mesye, an gwo, m ta di yo klè la, mwen menm, si m ta di nou ke m gen kòb la la, pou m fè jis nan men. Nou wè, n ap degaje nou, tcheke nèt, se tcheke pou n fè. Se biznis n ap fè a, mesye, pa gen tout sa nou vle. Tcheke se pou n fè. Bagay la anpil, ban m esplike w. Pale non, cheri. Se yon fason kou m fè sou yo, anba yon zòrye m al lakay yo. Yo toulede, yo chak pran kòb, m pran kòb la. Kounye a depi lè y ap mache chèche m. Mezanmi, Betty pa janm kite bagay sa depi lontan. Mezanmi, pitit fò pridan wi, men jan m wè ke y ap pase la, son moun kòmsi yo bezwen ijan wi. M pa konn sa m fè non. Pitit, men antanke zanmi m konsèy m ka ba w cheri, pa fè sa ankò. Rakonte m non, pandan tout tan sa m pa wè la, sa k regle menm pitit? Men sa m fè. Sa m abitye fè e li menm m fè. Ou toujou nan brase a? Wi. E ou menm, di m. Ah, nou la, n ap kenbe w konnen. Menm bagay yo. E kachotyè yo, ale, pale, pale, pale. Kounya pitit, jan m vin wè bagay yo ye la, m oblije konvèti paske kòmsi lè w ap pede fè kou fè kou, gon lè kanmenm y ap kenbe w, ou wè sa m vle di w la? Konsèy m ka ba w se repanti, konvèti. Antouka, madanm, mèsi pou konsèy la. Men pitit, di m non, de mesye sa yo, sa w pral fè avè yo? Jan m wè de mesye sa yo ye la, pitit, kijan w pral jere sa menm? Anyen, m ap demele m avè yo sèl. Di m non, pitit, met nan bòl mwen non. Anyen, lè m koze avè li, m ap pase li sou li, di m dòmi avè l, bagay sa yo. Mwen menm, m di nou sa deja, mwen gen bouwèt. M ap bay bouwèt la plis 75 dola. M ap bay li. Kounye a, se nou di konbyen sa n ap fè. Mwen, m gentan bon, m gentan bon. Men nou menm, sa n ap fè a menm. Ok, men mesye, m p ap ba nou manti. M gen 125 goud lakay mwen. Konbyen kòb ou gen? 125 goud lakay mwen. Konbyen la? 125 goud chak. La la kòb, wi. Konbyen ou gen? Mesye, Mwen m gen kòb pou m fè biznis la, 125 goud. M gen 75, nèg la gen 125 goud, nou di l ap kont. Ah, tout kòb sa gen non. Ah, chè. E ki ane l se la? Ban m di kòb w ap pale. Ok, ok mesye, men li klè. M pa ka di w chèche 500, ni tou m pa ka di w chèche 1000. Men sa n ap fè, nou chak n ap fè yon tchèk, sa n jwenn nan vin avè l. Men, n ap chwazi ant nou menm nan kiyès k ap kenbe kòb la. Ah, non monchè! Non monchè! Ou di w ap kenbe l, nou pè w. Baz! Kòmsi m pa moun? Non! Nou pè w. Talè, non. Ok, n ap bay Dodji kenbe kòb la. N ap bay Dodji kenbe kòb la, san pwoblèm. Sèlman, chak nèg fè tchèk, epi sa w gen an vini. Jiskaske n fè l rive nan lè pou n rive la pou n kòmanse yon bèl bourèt bagay glase, epi n pran lari. Ok, talè, kite m di w, men Èske tankou m pa gen yon delè, bon, kilè pou tout kòb ranmase, pou tout kòb antre? Delè a la. Kilè n ka bay la menm? Jedi, jedi. Kòb ranmase jedi, e vandredi, tout antre souple. Ok. N ap sanble tout kòb nèt jedi, se finisman, tout kòb kont, epi vandredi n al achte. Klè. Ebyen, kounye a menm mesye, m p ap ka rete twòp avè nou la non, kounye a. M gen fanmi, fò m pa ka kite l, m pa ka kite l. Ah. M pran lari a, m pa menm jwenn anyen. Kòman w gen fanmi an menm, m pa gen fanmi tou menm? Se frè mesye, m pa konnen. Nèg la ou tounen pale menm. Tou lage. Epi lè sa a, mwen rankontre avèk Kòbòy. Pandan m ap mache avèk Kòbòy, a kiyès m al rankontre ankò? M pa konnen, di m. Avèk Dodji. Oh oh! Kounye a lè m rankontre avè l, kounye a m kanpe m di l konsa, ebyen, lè l soti pou l fè diskisyon avè m, m di l, ebyen pitit, men moun ki te voye m pran kòb ou an. Hey! Sa w di m la? Kounye a depi sa w tande a, diskisyon pete, pete pale anpil. Epi mwen menm, m pete kouri. Oh oh! Konsa w te ye la? Oh! M konnen m ka demele m madanm. Mezanmi! Hey! W ap touye m! Ou pa janm chanje a pitit? Non pitit. Hey! Mezanmi! M ta swete w pa refè sa ankò non. Madanm m pa konnen, Bondye k konnen. Jere mari nou san si pou sa pa rive ankò wi sè m. Wi ok cheri, m gen kontan wè w. Wi tou wi bebe, m p ap rete non, ti bagay m t ap fè nan telefòn nan la, m t ap pase yon ti tan la, m ale wi. Wi ok, m ale, n a wè cheri. Wi dakò, mwa. Met pwojè devan nèg yo mesye, pandan se tan mwen m pa menm gen espwa kote m pral jwenn kòb. E m ap ankouraje nèg yo fò. Ah, padon, m chaje zanmi, m ap tcheke yo grenn pa grenn jiskaske m jwenn kòb mwen. Kòman w ye la, pitit gason? Manman, men papa m! Pou l grangou. Gade men papa w! Gade men papa w! Sa papa w genyen? Sa papa w dja? Papa w dja? M pa byen, m pa byen, m pa byen. Depi maten w sot la, w kite yon timoun nan men m, timoun nan grangou, m grangou. M pa wè anyen, rad sal nan bouda m. M pa ka lave, m pa ka fè anyen. Poukisa? Poukisa? Pou sa m te marye avè w? Poukisa? Pou mizè? Mizè pou m manje? Di m non. Oh! Ou gen gwosè timoun sa menm lekòl li poko ale. Kite m pale tou non. Oh! Kisa w di nan m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, menm lekòl timoun nan poko ale, gade ton timoun. E pa mwen ki ta vle l konsa non cheri. Atò ou panse m ta chwazi vi mizè pou pitit mwen ou vi difisil konsa pou pitit mwen? Atò ou panse mwen ki ta chwazi sa? M pa konnen! Ou te konnen ou te gwòs mwen fò ou pa okipe l, ou pa okipe l, gade ton timoun. Menm lekòl li poko ale, men li gade ton timoun, gade ton timoun, gade ton timoun. Ki jan pou mwen sa la? Ki jan ki mari? M pa fout gen mari! M pa gen mari mwen! M pa gen mari, timoun nan di sa li grangou, li grangou depi maten, nan mari pa fè nan kay. Ah, bagay sa! Wè tou sa la, wè tou bagay, wè lakay mwen. M pa t ap janm ka vle pou pitit mwen ap al viv nan kalte sou konsa non menm. M pa konnen non, m pa konnen non. Ou pa kite konnen, m pa kite jou wè pran fanm. Ou te konn te ka gwòs fanm, kounye a ou pa ka okipe fanm, ou pa ka okipe pitit. Cheri, ban m di w. Ok, antre anndan, pran yon chèz pou n chita. Poukisa la? Poukisa pa pran chèz la la? Ebyen ok, m ap tounen sa w ap di m nan. M ap konnen. Chita, chita pou m tande sa w ap di w la. Chita pou m tande. M pral pran bagay, m pral pran bagay mwen menm. M pral pran bagay. Pou m chita pou m tande paske m pa ka chita atè pou m te ka pale avè w. On sèl timoun m genyen, on sèl timoun m genyen, m pa gen ni 2, ni 3, ni 4, men on sèl timoun m pa ka okipe l. Oh oh! Cheri, ban m di w yon bagay konsa. Ou konnen byen ke m renmen w anpil, pa vre? Mwen menm, sa renmen renmen pou soufrans pou grangou a. Maten, midi, swa m ap grangou, m pa menm ka manje. M pa menm ka manje. Cheri, di klèman, wè nan renmen, m ka di de etap sa. Sèlman sèl sa m ka di, vrèman vre m remake ke w se yon bòn. E yon fanm tankou Indra, m vrèman renmen l. vrèman enposib, sitou nan tan ke n ap viv la. M vrèman dezole pou jan de vi sa ke m ap fè w viv la. E pa t janm vin fè fòt mwen. M te vle pou w te alèz ansanm ak tout pitit ou a. Dayè se pitit ou yo ye. Pa tankou w ta panse ke mwen menm, pa gen kè pou m ap gade madanm nou k ap fè jounen grangou, pitit nou k ap fè jounen grangou. Men m ap vin la, kòman l akeyi m pandansetan li menm, li gon grangou k ap dechire anndan l. Ou panse sa fè m byen? M ka konprann fristrasyon yo. Ou gen, ou konprann. Ou gen de zanmi, ou konprann. Ou gen de zanmi, maten, midi, swa, chita avè w, ou gon kòbòy, ou gon dodji, chita avè w, al nan bay blag, kriye do, pa janm janm gon pwojè. Ki pwojè ou konn mete devan pou timoun nan? Timoun nan, e ti sa l gen la, l poko al lekòl, wi. Al chita nan kòridò, griyen dan. Ki bagay sa? Mwen m ka marye avè w pou kisa? E 5 an m gen avè w, wi. M gen 5 an, m gen 7 an depi m renmen avè w, wi. Ki kaka sa? Menm yon sèl timoun ti sa l genyen wi Oh! Pandan w antre sou de dodji avèk kòbòy la. Mwen menm a nèg yo, nou gon pwojè ke n ap met sou pye a nou 3. Se yon iltimatòm ke nou bay pou tout nèg ekonomize fason pou nou jwenn kòb la epi pou nou menm pou n ap fonksyone. Fò w met nan tèt ou ke mwen menm m ap konn sa avè l. M ta renmen pou peyi chanje e l ap chanje. Epi tou, imedyatman ke nou fin jwenn kòb la, nou pral kòmanse yon aktivite avèk li. E imedyatman ke se aktivite sa, w ap wè m ap byen pran sa an chaj, rete serye, byen nòmal, m ap met tèt mwen an plas pou m ede Wi monchè, e jan m wè nou ye la, jan m wè nou ye la, nou se yon de twa granpè ansanm ki zanmi, gade eta nou, gade eta nou, nou nan yon vye kay menm peye n pa ka peye kay la, men nou gen fout 3 zanmi, 3 zanmi an granpè bann granmè nou poko tout pye nou tou sèl tout lajounen, nou gen pwojè, ki pwojè sa? Dat sa pwojè sa pat la, lè t ap peye pou do, nou gen jèn jan pat gen pwojè, kounye a gen jèn jan nou vye a. Ban m ti chans omwen pou wè pou m reyalize sa. Paske nòmalman, ou rete avè m sèlman. Èske n ka di n a kite? Non, n gen timoun ansanm. Ki pa kite? Bon, kòm pa kite avè w la, epi pa gen lòt gason? Gen lòt gason nan peyi a, wè sèl kòk gason. Ou fout tou sèl. M pran pasyans ansanm avè w depi tan 7 an epi kounye a w ap pran fout bagay. Men tèt timoun nan menm lekòl li pa prale. Kounye a la m avèk yon gason poukisa la? Paran m te kite m konsa? Konprann, tann, tann non, ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan. Jis ban m yon ti tan. Ki tan sa ye la? Ki tan, lè 5 an m genyen depi m ap soufri konsa epi m marye wi. Lè 5 an renmen wi. Oh oh, ki bagay sa? Wè konsa, konsa. Nan men bagay sa ankò mwen menm, m fini. Ale, jis ban m yon. Ok, sa w ap ban m, w ap ban m yon ti tan. M poko konnen non, m ap panse sou sa. M ap panse, m gen m grangou m pral fè ti m pral fè yon dlo sèl m bay timoun an 3 zè, m pa konn. Kote sa pou nèg, kò w vit, kò w vit.